Bonjou, bonswa. A lè n ap tande nouvèl sa, sa fè nou tris. Moun ki tonbe sou chanèl Makins Love, abòne avè l. Peze ti klòch idantifikasyon an. Mete l sou tout. Si l an anglè, m ap mete l sou all. Kite yon like pou li. Ba l yon kòmantè, silteplè. Ayiti, bèl tè zanti. Apre depa Jean Claude Duvalier an 1886, Ayiti vin tounen, li pa menm tounen fatra dèzanti. Ayiti tounen kaka kochon dèzanti. Sa vle di ke san konsyans yo, malfektè yo, malfezan yo, jounen jodi a, ki lage Ayiti nan katchouboumbe. Katchouboumbe, sa vle di ke lè pèp la manifeste dwa yo, yo bat yo, yo ba yo gaz, yo tiye yo pil pa pil, mete devan kochon. Jounen jodi a, pil fatra ann Ayiti, se politik li ye pou yo fè milyon avè li sou do pèp la. Ou pa menm tande pale de kòb petwo kay Karayib la. Sèl kòb petwo Karayib la ka devlope peyi Dayiti. Kòb kowonaviris la, yo pa bay ti pèp la, yo kenbe tout pou yo finanse bandi avèk zam ke yo ap achte bay bandi anndan geto. Se yon pouvwa tilolit, se yon pouvwa peze souse, se yon pouvwa gran manjè. Pouvwa sa, m pa ka konprann pouvwa sa. Se yon pouvwa bandi. Bandi legal, bandi ilegal. Bandi ilegal la gen plis dwa ke bandi legal. Jounen jodi a, bandi ilegal divize lapolis. Gade sa k pase anndan Bèlè yè. Yè, Babekyou antre anndan Bèlè, tiye yon granmoun ki tou malad a yon kout kouto foure l nan kè l. Fin tiye li, li boule l. Epi yo boule anpil kay. Sa se bandi ilegal la wi Babekyou. Babekyou gen zam ki tire gaz lakrimojèn. Mezanmi, lè yo fin tire gaz la, apre sa yo vide bal sou moun yo. Anpil inosan pran bal mezanmi. Jounen jodi a, kote sa pwale? Kote jistis pèp la kanpe? Pèp la pa gen jistis, pèp la pa gen sekirite. Menm polis pa alabri an Ayiti. Polis pè peyi Dayiti. Yo ensekirite paske se bandi ki fè lalwa peyi Dayiti. Si bandi a di l pral touye w, l ap touye w. Sèl si bandi a renmen fòm tèt ou ki fè li pap touye w. Mezanmi kote sa pwale? S on pouvwa gran manjè. Jounen jodi a, Ameriken kraze lame nou apre depa Jean Claude Duvalier an 86, li kraze lame nou. Li ba nou yon kò polis. Li ba nou yon kò polis nasyonal. Polis la si tèlman fèb. Si tèlman fèb. Jounen jodi a, bandi kraze. Bandi kraze. Jounen jodi a, ti pèp la maspini anba pye mechan yo. E peyi Dayiti poko prèt pou demokrasi. Yo fin kraze polis nou, yo fin kraze lame a, yo ba nou ankò polis, epi yo ba nou demokrasi. Se demokrasi a ki fè n ap peye la jounen jodi a. Se demokrasi ki fè Ayiti nan eta sa l ye jounen jodi a. Fason nou te pran endepandans lan, li te trè di. Kote yo tiye, kote yo tiye moun, antere kochon an tou vivan, jiskaprezan se mit sa ki nan tèt yo. Nou p ap janm panse nan tan modèn nan, se nan tan akayik la. Tout lasent jounen y ap pale de Desalin, de Petyon, de Kristòf. Gade la peyi vwazen an. Peyi vwazen an se annavan pou peyi. Yo panse pou peyi. Yo prezidan pou peyi, pou pèp yo. An Ayiti, yo prezidan pou pòch yo. Yo pa prezidan pou peyi. Jounen jodi a, bagay la vrèman tris pou Ayisyen. Repiblik Dominikèn imilye Ayisyen anpil, maspinen yo, tiye yo, nou gen peyi. E nou se yon premye pèp nwa ki libere. Nou trase chimen lalibète pou tout nwa. Fò ta di nou menm ki trase chimen lalibète pou tout nwa, se nou menm ki pi mal, nou nan ke kamyonèt la. Ameriken si ke Ameriken t ap ba nou sekirite, yo t ap gentan antre. Se paske lè yo antre se piye, pyeje, vin pran tout sa ki anndan peyi yo la pou y al nan peyi pa yo avè yo. Y ap pale de eleksyon. Men se seleksyon. Imajine w byen tonton blan. Si ke nan yon peyi gen ensekirite, kijan eleksyon sa pral fèt? Sa se seleksyon l ap ye wi. E pèp la ki prale vote, yo pral kidnape l deyò oubyen y ap ba l bal. Sa y ap vle pou pèp la vote a, pèp la pa renmen chwa. Se yon peyi ensekirite. Mezanmi, kote sa pwale mezanmi? Jounen jodi a, Martelly bezwen poze kandida. Wè pa wè 2022 se li menm ki prezidan an. Ki travay Martelly te fè pandan l te kite pouvwa sou Jovenel? Èske l te kreye, èske l te kreye faktori, èske l te kreye lekòl pandan l kite pouvwa pou Jovenel, èske l te prepare? Valè kòb Petro Caribe ki nan men l, valè kòb bandi legal ki nan men l, epi Martelly gen yon lo zam pandan eleksyon an lakay li. Mezanmi, kote sa pwale mezanmi? Men sa ki pi rèd la, pastè ap bay levanjil, ap bay prèch jounen jodi a, bandi antre anndan legliz ap kidnape pastè. Sa vrèman di, sa vrèman terib. Mezanmi, se sa ke m t ap ba nou, ti mesaj sa m t ap ba nou. Apre sa, peyi a pa ka chanje ankò. Se nou menm ki pou met tèt nou ansanm. Se nou menm ki pou mete men nou nan pat kasav la. Peyi Dayiti, blan pa fin fè pou ou. Tankou ameriken, gouvènman ayisyen an mete tout api sou ameriken. Yo pè pou yo pa cancel viza yo, yo pè pou yo pa bote yo, paske gen sa ki nan koripsyon, gen sa ki dilè. Se sa k fè ke yo rete anba men ameriken ap souse peyi a, ap divize nou. Jounen jodi a, depi 2011 a 2021, Lawousi ap niche bounda gouvènman ayisyen an. Sou gouvènman phtk sa, Lawousi ap niche bounda l pou l envesti ladan, fè wout, fè lòt bagay, ba yo sekirite. Yo refize l. Si ke nou ouvè peyi nou pou envestisè vin envesti nan peyi Dayiti, ekonomi Dayiti ap, kès leta ap gen lajan ladan. Se konsa leta ap pran lajan pou l fè lopital, kreye lekòl pou timoun yo k ap vini, pou yo fè, pou yo kontinye wout yo kòmanse fè a. Men yo refize Lawousi. Sa ameriken ap fè pou nou? Di m kisa ameriken fè pou nou nan peyi Dayiti? Si se pa zam li vin bay, si se pa geto li vin divize, li vin divize nou. Li vin divize frè ak sè nou. Lè l divize nou konsa, se lajan l wi ki ap fè tou, l ap fè tou. Se sa nou pa ka konprann. Loni. Loni ki peye yo. Kiyès ki chèf Loni? Yo menm ankò wi. Sa di se yo menm ki grand pisans. Grand pisans Lamerik. E yo menm. Men jounen jodi a, bagay la fè nou mal. Ki kite peyi a pou lòt nasyon vin envesti. Nenpòt nasyon kite ouvè peyi a pou l envesti. Pa egzanp, si lòt nasyon vin fè yon makèt nan peyi Dayiti, ou panse makèt sa e pou li l ye? Non, makèt la pa pou li l ye. Makèt la se pou nou. Se byen si li vin envesti. Si yo fè wout sa, èske wout la e pou li li ye? Non, wout la se pou ou. Se sa nou pa ka konprann nan. Mwen di yo nou gen memwa poul, pa kite moun ki nan geto, pa kite yo vin ba nou zam, boujwa vin ba nou zam, gouvènman vin ba nou zam, nou tire frè avèk sè nou. Jounen jodi a, pitit yo aletranje y ap etidye, kote pitit pa nou? Pou wè ke pou n al mouri, nou kite pitit pa nou dèyè, kijan mò ap, kijan mò a, kijan l pral antere? W ap wè mò ap mal al antere, l ap regrèt mò l. Mezanmi li lè li tan, pran konsyans. Konsyans lan nan men nou la, nan de pla men nou. Nan de pla men nou. Konsa Ayiti va chanje. Konsyans avèk dyalòg. Fè w konnen se frè ak sè nou ye. Lè w kidnape yon malere, lè w ap mande 100 mil dola, 200 milyon dola, kote l va jwenn li ba ou? Menm, gen pafwa malere a menm 5 dola l pa gen pou l manje, pou l pran yon ti pate. Mezanmi, li lè li tan. Li lè li tan, mezanmi. Pouvwa yo, nèg pouvwa yo, pran konsyans non. Martelly ki bezwen al prezidan ankò. Kisa w te kite pou pèp la? Ou te konstwi yon faktori? Ou te konstwi yon lopital? Ou si w te konstwi yon lòt bagay, ou te konstwi inivèsite? Kot kòb petro karibe a Martelly? Sou Jovenel la la, ou te ka konstwi de seri de bagay, ou te ka konstwi yon lopital, ou te ka konstwi yon bagay pou yo di se Martelly ki fè l wi. Lè sa w pral poze kandida, lè sa w ap bon. Lè nou bezwen kandida pou yon peyi, se prepare teren an. Fè yon bagay, fè yon bagay pou peyi a kanmenm. Se sa k fè nou p ap janm chanje konstitisyon sa. Paske si nou chanje nou p ap ka vòlè, nou p ap ka piyajè, nou p ap ka nan peze souse, peze souse manmèl bèf la. Mezanmi kite ti pèp la fè yon ti souse manmèl bèf la tou non. Panse pou peyi nou non. E nou menm ki pi mal, pi sal. Kèt! Mesye. Mezanmi, se sa m t ap di nou. Moun ki tonbe sou chanèl sa, pase abòne. Ebyen ok, mèsi.